Hello everyone, nou la nan Prekosyon pa kapon. Jodi a nou genyen Patrick. Oh, Patrick, how do you pronounce your last name? Kòman w eple siyati? Chrysostome, Chrysostome. Chrysostome. Oh, that's a beautiful last name, Chrysostome. Ok, Mèsi. Nou gen la avèk nou Patrick Chrysostome. Patrick travay pou the Palm Beach County School District. Patrick, what is your capacity? Kisa ou fè pou distri a? Se yon manager m ye nan ofis an divèsite nan Palm Beach School District la, nan distri lekòl nan Palm Beach la. Ok, so ou se manager nan, at the district office. Ok, lè w manager, egzakteman ki wòl ke ou jwe avèk the day-to-day things with people who do business nan Palm Beach, avèk Palm Beach County School District? So nou gon anpil moun ki sètifye avèk nou, e tout nasyonalite. So wòl nou nan Palm Beach la, nan distri lekòl nan Palm Beach la, se pou nou kapab fè si ke chak moun sa yo ki anrejistre avèk nou gen opòtinite e de distri la. An tèm de biznis, gen anpil biznis, gen anpil lajan k ap mache nan school district lan, kote gen, y ap bezwen anpil moun ki gen nan konstriksyon, e se sa k fè ke nou vle bay tout ti biznis yo avèk minorite yo opòtinite, epi pou yo kapab gen, jwenn opòtinite nan, pou yo kapab gen opòtinite nan school district la. Ok, so lè w di business, like, ou mansyone so far, ou mansyone construction, ki sòt de business ankò ke ou ta panse ke nan kominote ayisyèn nan ki kapab take advantage of this whole program? Yeah, gen plizyè biznis an konstriksyon, paske nan konstriksyon, gen yon pakèt trades. Pa egzanp, pa gen moun nan gen dwa fè masonri, li gen dwa fè painting, sa vle di yon moun k ap pentire, li gen dwa fè concrete, moun nan gen dwa fè, son yon moun k ap fè cleaning. Oh, e nan, sa m ap pale de konstriksyon, men gen lòt aktivite tou, paske school district lan, yo achte de yon plim jiska bati yon lekòl. E sa yo rele good and services, good and services. Gen anpil, paske si moun nan gen dwa se nan good and services lan ke li gen dwa fè elektrisite tou, li gen dwa fè plumbing, e moun nan gen dwa gen yon restoran tou, paske nou gen anpil chèf, ou konprann, ki sètifye avèk school district lan. Nenpòt ke biznis ke moun nan fè, an, so li kapab sètifye avèk school district lan. Ok, so mwen reyalize ke ou genyen yon workshop trè to, epi mwen tande ke workshop lan se an kreyòl l ap fèt. Poukisa ou panse ke se an kreyòl yo deside fè workshop lan? Yeah, nou pran desizyon pou nou fè l an twa lang, nou fè li plizyè fwa an anglè, nou fè l an espanyòl, e nou te bezwen fòme tou kominote ayisyèn nan tou, kòman, ki opòtinite, paske kòm mwen di w deja, gen anpil lajan nan school district lan pou biznis, epi depi, paske ou konnen, 2016, nou te gen yon referandòm, kote nan taks lan, ke nou te gen prèske 1.6 bilyon, 1.2 a 1.6 bilyon dola k ap, ki pou school district lan, pou nou kapab fè aktivite, pou nou kapab fè reparasyon nan lekòl yo, fè tout aktivite, gen bòs, gen nou, paske tout kòb sa, se pou yon peryòd de 10 an li ye, nou just sou twazyèm ane an. Sa vle di nou bezwen anpil men, anpil moun ki gen biznis, ou konprann, pou kapab kole men pyese, e pou nou kapab fè biznis, epi pou nou kapab pèmèt ke biznis ou yo kapab grandi tou. Se sa k fè ke Ok, so se de pati, paske fò moun nan sètifye, apre moun nan fin sètifye kounye a, èske gen fon e ke moun nan kapab aplike pou fon sa yo pou yo kapab kontinye fè biznis pa yo an, oubyen èske gen fon pou yo fè biznis ansanm avèk Palm Beach County School District dirèkteman? Non, se pa, lè moun nan fin sètifye, se yon premye etap. Paske moun nan gen, pou l sètifye, se yon pwosès li ye. Paske fò l swiv, paske gen papye ke n ap mande w, se sa k fè nou pral pale, nou vle fè workshop sa pou nou kapab eksplike moun yo ki tout pwosès lan, kòman, paske se yon pwosès li ye, pou nou di moun yo men ki pwosès la, men kòman sa ap mache. Ok, se yon pwosès li ye, lè moun nan fin sètifye, kounye a la ke moun nan, epi nou p ap lage l konsa, n ap kontinye avè li, epi ou konprann pou l kapab ede li pou l wè ki kote opòtinite yo ye. Lè nou, paske nou se, n ap, kòmsi n ap kenbe moun nan pou l kenbe moun nan kapab, men gen anpil bagay fò moun nan fè de kote pa l tou, paske nou gen yon pakèt aktivite, nou gen yon pakèt aktivite ke nou fè pou nou kapab enstwi moun yo kòman pou yo fè, konprann, epi n ap mete yo, moun yo tou, si se, pa egzanp, si yo vle aplike. Gen yon, nan konstriksyon, pa yon egzanp, li vle aplike paske pou as a sub, tankou yon sub, yon moun ki anba yon lòt gwo konpayi, ou konprann? Like a subcontractor. Subcontractor. Okay, okay. So, n ap ede moun nan, n ap bay moun nan direksyon, epi n ap fè l pran kontak yo, ou konprann? Epi moun nan kapab, e pou le plus souvent tou, sa lè moun nan fèk kòmanse, nou fè yo menm vini fè workshop pa yo pou yo kapab fè yo konnen pou staff lan nan school district lan ki responsab sa, konnen yo kisa yo fè. So nou p ap lage yo konsa. Okay, well, mwen konnen Patrick, ke the Palm Beach County School District is one of the largest school districts in Florida. M ta renmen konnen ke, ban nou enfòmasyon pa w, oubyen ki kote yo kapab jwenn plis enfòmasyon sou sa k ap pase nan Palm Beach lan pou yo once sètifye, paske mwen konnen ke si gen anpil moun k ap aplike pou menm bagay lan, kijan ke kominote ayisyèn nan menm ki aplike, kijan n ap fè kenbe men yo for them to go from one step to the other step? Yo pa gen pwoblèm. Nou gen anpil staff ki la, ki ap ede. Nou gen, e pa just kominote ayisyèn nan, nou gen moun ki espanyòl yo, nou gen moun ki pale anglè, ameriken, tout moun ap aplike. E tout moun gen opòtinite. Pou kounye la, nou gen prèske 500, plis ke 500 moun ki sètifye, biznis ki sètifye. So, nou plis bezwen, paske nou plis bezwen plis men tou, paske kounye la, kèkfwa nou wè se menm moun yo ki gen opòtinite a, ki gen menm job kontra, ki gen kontra. Nou vle expand ni, nou vle gen plis ouvèti pou nou gen plis moun ki ka fè menm bagay, lè sa ke ap gen plis lajan nan kominote a, nan zòn nan, ou konprann, pou small business, kòm ou konnen, small business se baz ekonomi an ke li ye. Exactly. Anpil. All right, so mwen wè la, ou gen yon Zoom jedi 28 janvye, 9 è pou 10 è AM. Ok, se kiyès k ap bay enfòmasyon sa yo an kreyòl? Se ou menm? So, se mwen menm k ap bay enfòmasyon yo, epi m gen yon PowerPoint ke m ap swiv, m ap prezante bay moun yo pou m di moun yo men ki sa pou yo fè, kòman pwosès la ye pou yo kòmanse sètifye, epi avèk benefis, lè yo sètifye avèk nou, ki benefis ke y ap genyen. Paske lè, kòm mwen di w, lè yo sètifye avèk nou, yo p ap rete konsa, konsa, paske n ap swiv yo, n ap kenbe men yo, ou konprann, pou yo kapab, men fò yo fè premye pa, pou yo sètifye, pou yo mete tout papye yo, e tout papye yo ansanm pou yo sètifye. All right. Patrick, ou konnen nèg ap travay, 9 è di maten, yon jedi maten, mezanmi, si yon moun pa kapab join the Zoom jedi maten a 9 è, èske gen yon lòt jan, oubyen èske pral gen yon lòt reyinyon pou kominote ayisyèn nan kapab still patisipe nan pou yo jwenn enfòmasyon an, oubyen èske w ap gen menm PowerPoint yo available offline lè w fini? Yeah, n ap rekòde yo, n ap gen menm PowerPoint yo, epi si nou gen anplis moun ki ta kapab reponn, ki ta vle patisipe, yo gen dwa fè nou konnen, epi n ap bay email adrès nou, telefòn nou, pou kontak nou, nenpòt kesyon. Ok, tou bay email adrès lan la on kou. Email adrès ou? Yeah, nenpòt, yeah, email adrès nou, epi telefòn nou, yo kapab kontakte nou, yo gen dwa kontakte ofis lan tou. Paske pòt lan louvri pou tout moun, depi ke ou bezwen enfòmasyon kòman ke pou avanse avèk biznis ou. So, email adrès, se Patrick, yeah, point Chrysostome. @palmbeachschool.org. Patrick. Palmbeachschools.org? .org, yeah. Ok, good. Patrick, èske gen yon nimewo telefòn pou plis enfòmasyon pou nou kapab bay moun yo, silvouplè? Ok, ban m ba w yon nimewo telefòn, e ou gen dwa bay moun yo, se 561. Ok. 561 681 24 03. Ok, so 561 680 681 23? 24 03, 24 03. 24 03. So, si yo pa ta jwenn, yeah, si yo pa ta jwenn yon moun, yeah, si yo pa ta jwenn yon moun ki reponn yo, yo gen dwa kite mesaj, paske kòm ou konnen nou nan konfinman, nou pa vrèman ale nan ofis lan, men yo mèt kite yon mesaj, or yo mèt email mwen tou, sou nenpòt kesyon ke yo gen, m kapab reponn yo tou. All right, great. So nou, mèsi bokou, Patrick. Mwen reyèlman apresye. Mwen konnen ke you're really, really busy, epi ou pa gen twòp tan. N ap wè w jedi pwochen, 9 è, nan Zoom, w ap voye enfòmasyon ba nou, nou kapab toujou jwenn enfòmasyon sa nan haitidistrict.com on our Facebook page, nan Prekosyon Pa Kapon tou on our Facebook page, oubyen Donald Saint-Fleur oubyen Shirley Oxès. Patrick, mwen reyèlman apresye w. Thank you so much pou tout travay ke w ap fè pou kominote ayisyèn nan etan w ap travay pou Palm Beach County School District. Thank you again and à très tôt. Men wi, mèsi tou. Ok, à bientôt. Ok, mèsi.